E nou di bonjou, nou di bonswa ak tout fanatik e Maji Blan Gratis yo. E kòman nou ye? Nou pa pli mal? E m tounen avèk yon lòt videyo. Anpil moun konn gen difikilte lè y ap mande w resèt kòman pou yo pa pran nan bal lè w nan lari a, kòman pou w pa pran nan bal. Enben l trè fasil. Avèk 7 kòs mapou epi 7 kòs lanbi epi yon grenn kabrit avèk wouwoli, 3 senk kòb epi 17 kalite katouch, w ap kapab fè yon resèt ke ou p ap ka pran nan bal, ou p ap ka pèse. Anpil moun konn konprann se benyen, al benyen kay ongan pou 50, 60 mil dola. Wi, li egziste, gen nèg ki pran pwen pou yo pa pran nan bal jiska 100 mil dola. Men ou menm, pa bliye, avèk 7 kòs mapou, 7 po lanbi, nou konn lanbi ki konn nan lanmè a, po lanbi, avèk kèlke lòt engredyan, wouwoli, epi 3 senk kòb, ok, epi yon gode blan, yon kivèt blan, epi yon grenn kabrit. Kabrit la, lè w fin, ou pral manje grenn kabrit la, w ap chita nan yon simityè pou manje grenn kabrit la. Ok, epi w ap bezwen 17 kalite grenn bal. Ou pral bouyi yo, ou pral bwè dlo, w ap benyen avè yo. Si w ta bezwen konn kòman pou fè resèt sa, si w enterese, ou ka ekri m. Lè fini tou, kèlkeswa wadèvè moun, wadèvè moun ou wè ki sou chanèl sa, k ap di, Oh, èske se vre lè m bay yon resèt, si w pa kwè nan mwen, dezabòne ak chanèl la, al fè wout ou. Kite m ak moun ki vle travay avè m nan inivèsite a. Se sèl sa m te ka di nou. M pa gen fake la. Pa vin fè sanblan la. Si w abòne avèk Maji Blan, se ke w abòne avèk kilti lakay ou. M espere nou tande m, nou anfòm. Epi ou menm ki rive sou chanèl sa tou, ou bezwen abòne pou jwenn plis videyo, n ap tann ou. Pa neglije fè sa, abòne. N ap tann ou. Mèsi, se te Maji Blan Gratis.